Ou potko janm remèt mwen kle sa, Dovima. Bon kay m pral vin viv ladan pou m te nan remèt ou kle cheri. Sa w ap di konsa? Enben ou vè la e lò e. Ah cheri, m t anvi wè w. Ey, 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 dekanpe w sou mwen. Dekanpe w sou mwen. Cheri, poukisa tout bagay sa yo? Poukisa tout bagay sa yo? Ou apèn fin pale nan telefòn la, m sot gentan di w tout sa m pral fè yo. Ou vin pi bèl wi cheri chak jou. Ah, dekanpe w sou mwen. Ou vin di m vin pi bèl la. M pa nan griyen dan ansanm avè w non. M pral moutre w ke m se yon fanm vanyan. Yon fanm ki. M ap trase egzanp la sou ou. Cheri, m sot pale ansanm avè w, poukisa w pa chwazi tande m? M te di w m ap vin kote w, men m vini. Chwazi tande m pou tande sa m pral di w la. Pale m ap tande w. Cheri, m deside pou m chanje. Dayè m te konn ap fè anpil presyon sou ou pou te bwè pitit la. M pa nan jan de bagay sa ankò. Dayè m pa konn se pa sèl li menm m ta pral genyen. Ou gen chanjman pou ou? Cheri, m chanje. M tèlman chanje gen yon pakèt bagay m pral fè kounye a ou pral wè chanjman an klè devan w. Cheri, m pa konnen demen si te vle m te vle sòti ansanm avè w, m pral prezante w zanmi m yo. Kounye a ou vle prezante m zanmi w yo? Egzakteman cheri, e sa se yonn nan bagay k ap montre w ke m chanje. Vrèman dayè nou gen anpil tan ansanm m potko janm prezante w okenn moun. Sa k pou di m si zanmi w yo pa menm moun avè w? Ah, w ap wè zanmi m yo demen si te vle. Sèlman aksepte m epi w ap rive laba w ap wè zanmi m yo demen si te vle cheri. Ou fin pale? Cheri, demen si te vle 4, 5 è, n ap rankontre. M ap panse pou ou men m poko fin. Ah, cheri, poukisa tout bagay sa yo? Ou nwi m la, ou nwi m, ou nwi m, ou nwi m. Cheri, ban manje pou ou, cheri. Ban manje pou mwen, mwen kite l, mwen kite l jan l ye a. M bon jan m ye a. Cheri, kisa k gen la? Ban m al chache yon bagay pou m manje non. Kisa k genyen ou te depanse? Hey! Pa ban m. Madanm mwen, m poko manje, m poko manje depi maten non. Sa m fè pou sa la poko manje kot pil fanm ou yo? Cheri, bon m di w deja, m pa nan afè pil fanm ankò non. Se sèl ou menm m genyen. Ou sonje sa w te fè m lakay ou a? Cheri, bagay sa yo pase. Le passé, le passé. N ap rekòmanse a zewo ankò cheri. Dayè, kòman pitit mwen ye? Non, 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 non. Cheri, kòmanse ap monte wi. Oh, fò l monte menm paske se yon timoun li ye. Ti gason m vle. Ti gason li ye. Ti gason w vle. Ti gason m vle. Ban m wè kòman li, kòman l ap bat cheri. Bon, kòman l ap bat? Retire men w, retire men w, retire men w, retire men w sou timoun sa. L ap konn jwe wi, l ap tire gwo kout pye. Oh, m pa te anvi ri non. Anmwe cheri. Sa yon gòl li fè la sou penal. Retire men w. M pa. Tout w ap eseye konvenk moun fwa sa w p ap pase. Cheri, kisa w t ap gade la? Oh! W ap gad gwo mizik wi cheri. Ou toujou ap gad gwo bagay, ou konn eklere w, e pou sa mwen renmen w cheri. Avanse pi pre m cheri. Avanse. Demen se a kilè n ap wè a? A katrè m di zanmi m yo deja wi. Men senkè. Sa se sa w di zanmi w yo, men se pa sa m vle wè menm. Kisa w vle cheri? Kisa w vle pou m pwouve w ke m chanje vrèman? Rele tout fanm ou ansanm avè yo a, di yo kite yo, ou gen madanm, ou gen fanm ansent. Dayè di yo gen fanm ansent ou pa bezwen ankò, ou pral marye, sa m bezwen. Cheri anvan w wè m te vin la, m gentan fè tout bagay sa yo deja wi cheri. Pou imilyasyon mwen renmen paran m pou e sa w gen kè w ap remèt mwen. Pou joure m, ou repouse m, fanm frape m lakay ou. Fanm ap rele sou mwen nan telefòn poutèt ou menm tout sa e paske w konnen m renmen w ki fè w ap fè tout tenten sa. Cheri, tout sa w di yo ou gen rezon vrèman. Men m di w afè fanm yo m gentan rele yo deja m di m pa nan bagay konsa m vle viv yon vi fidèl ansanm avèk madanm mwen dayè w pral fè yon timoun mwen. Oh la la, lap konn jwe moun wi cheri. Cheri ann antre anndan non. Ann antre anndan. Anndan ki bò? Non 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 m pa nan sèk ou ankò, m pa nan sèk ou ankò. Talè lè m antre anndan ou pral konvenk mwen pou w rebay mwen ankò. E nan konsa m te pran sa k nan vant mwen an. M pa ladan l ankò. M gon sipriz pou ou cheri. Ann ale. M pa bezwen sipriz. Ann ale cheri. Ann ale, m prale. Ann ale. Cheri men Gregory ap vini wi. Wi. M ap vin kote w, m pral kote yon moun la kounya la. Ok, n ap pale. An Elik zanmi w lan. Egzakteman, men l ap vini. Oh, patnè pa m. Sa k gen menn? Sa k ap fèt menn? Anfòm wi menn. Yo, men madanm mwen menn. Oh, wi menn. Oh, bèl ti manmzèl. Kijan w ye? Mwen trè byen gras a Dye menn. Mwen menm se Sofia, future madanm Dave. Ou ka chita wi patnè m menn. Oh, mèsi anpil. Sa fè lontan l ap pale m de ou, Dave toujou ap pale m de ou, men ou konnen, jodi a se yon jou espesyal pou nou rankontre, pou nou plis. Respè dja, donk m rekonèt tou. An, Dave te konn ap pale w de mwen, se byen. Ah cheri, ou konnen m toujou pale w a tout zanmi m yo cheri. Se sa. Se misye ki pi bon patnè m nan zòn nan la, bon bagay, misye ki toujou konn ap ban m ti konsèy, m t ap fè ti kè ou konnen. Konbyen fwa mwen te konn ap pale l de li? Ah, sèl ou menm cheri, bon sa w ap tounen sou pase ankò la. Ah, ok, pa gen pwoblèm. Grèg menn, nan fèt nou a m ap mennen Sofia laba a menn, pou n al pran pil plezi ansanm avè w menn. Oh, li t ap bon, li t ap enpòtan. Mennaj ou ap la wi. Bon, l ap, fò l la ou konnen. Se yon fi menn, m pa ka pa, tout kote l ye, tout kote m ye tou, li menm fò l la ansanm avè m. Egzakteman baz. M kontan m prezante w mennaj mwen menn, sa vle di ou konnen m pa nan mouvman lari ankò, ou ka toujou prezante m mennaj ou san pwoblèm. Monchè, m kontan sa anpil wi menn. Monchè m kontan pase antouka frè m felisite w menn. Felisite w tap egrèt tou wi. Ou tap egrèt anpil. M tap regrèt anpil baz. Respè menn pou felisitasyon an. M pap rete tou non menn. Ou prale menn? M prale fò m ale ou konnen. M gen yon devwa avèk mennaj mwen an fò m ale. Pase m pral soti ansanm avè l. Ebyen baz m fon ti ret la toujou. N ap kontinye pale menn. Wa di Sofia kilè w ap wè l ankò menn. Bon m poko konnen kilè m ap wè ansanm avè w non. Ebyen ok n a rewè. Ebyen ok cheri. Sa e kay la sa. E la m rete. E la m poze. Dakò cheri. Wi ok. Non. Ou konnen m gon zanmi m, misye bon patnè m misye ye. E misye toujou la nan tout sikonstans mwen genyen. Misye rele Dave. M te di misye m gen pou m prezante w li. Kounye a la a, m pral rele misye pou m ap tou fè l pwofite moman an pou l kapab rekonèt ou. Sa w panse? Fè sa non cheri. Enben ok. Yo Dave! Sa k ap fèt menn? Sa k cho? Wi, te m di w menn, ou konnen m te gen randevou ansanm avè w menn? Wi, m te di m t ap prezante w mennaj mwen. Wi, lakay la m ye la wi, m apèn antre la. Vini kounye a pou m kapab prezante w. Fè sa rapid wi. Yeah. Ok, ok. Yes. M ap tann ou. Vin non cheri. Yo men, misye pap soti kounya men. Genlè misye pap soti non la. Kòm ou te di m ou te wè l danse avèk pwa. Genlè nèg sa jaden l pral fè anndan men. Monchè, genlè misye pral fè jaden anndan papa. Andeyò sa yo menn, kòman yo ye konsa? Frè m depi yo rantre yon kote pap soti menm. Misye pap soti non frè. Oh, men l ap vin. Yo, e ou m t ap tann la a menn. E vre menn. Ah, m manke ale menn. Pa di m depi talè w la? Depi talè a m la menn. Sa k genyen? Ou konnen mwen avè w, nou te gen randevou, m te prezante w mennaj mwen menn. Egzakteman menn. Diana, Dave, bon zanmi m. Salut. M kontan wè w.